Glwa a Dye, frè e sè m yo k ap tande m nan Facebook, whatever kote w ap tande m, WhatsApp, YouTube. M salye w nan le non de Jezi. Amen. Se Pastè Saintil ki retounen ankò pou kapab fè ti koze avèk ou jodi a ankò. E jodi a nou vle pale w de premye maryaj Bondye te tabli apre la kreyasyon. Avan ke nou rantre nan lè detay, an nou koube nou ansanm pou nou envoke non Senyè a. Amen. E sa yo k ap tande m, ou menm ki malad, ou menm ki gen yon pwoblèm, e whatever pwoblèm ke w genyen, atravè priyè sa a, fè Bondye w la konfyans, epi la touche w. Amen. La lonje men pwisan l lan sou ou. Li kapab. Dye fò e gran, Dye pwisan, Dye reyèl. Men nan moman sa a, nou vin prezante nan prezans beni ou. Nou vle koze avèk frè nou yo, sè nou yo, pitit nou yo, zanmi nou yo k ap tande nou, Seyè mon Dye. O Letènèl Dye dèzame, mwen mande w, Seyè, gen pami yo, genyen k malad, genyen ki gen yon pwoblèm, ki nan yon bezwen, ki nan yon sikonstans. Atravè priyè sa a, pandan n ap fè l kounyela a, Ou va lonje men pwisan w lan sou li, Seyè, sou chak moun k ap tande, Seyè mon Dye, alelouya, pawòl sa atravè, Seyè Dye Toupwisan, Facebook, mande w yon touche konplètman pou yo menm, Seyè mon Dye, si genyen k malad, si genyen k pèdi lapè yo, si genyen k twouble, nou kòmande tout espri de twoub, espri de maladi, espri de boulvès kapab chase lwen de yo, Afin ke lapè, pwisans, gerizon kapab rantre lakay yo o non de Jezikri de Nazarèt. E ke fè pawòl sa yo ke y ap tande a kapab sèvi yo tou yon gerizon, yon vitamin pou nanm yo, Seyè mon Dye. Papa, koute kri nou konsa. M pa mande w sa paske m bon, ni merite Dye fò e gran, men m mande w li nan non Pitit ou Jezi. Amen, amen, amen. Ke pawòl Bondye a travèse w, ke pawòl Bondye a touche w o non de Jezikri de Nazarèt. Ankò, chè byeneme m yo, sè m yo k ap tande m, zanmi m yo dan le Senyè, amen. E sa ke nou vle pale de ou, avèk ou aswè a, nou vle pale w de premye maryaj Bondye te etabli. Premye maryaj Bondye te fè. Avan ke nou pale w de premye maryaj sa, fò nou pale w kòman bagay la te ye. E Bondye te fin kreye lòm, ki e Adan. Epi, apre sa, Bondye kreye bèt yo, animo yo. Pa bliye apre kreyasyon an, li te fin etabli tè a, e latè te tou nwa, e se te yon twou, epi latè te vin etabli. Epi kounye a la, li vin kreye jaden, pyebwa. Apre li vin kreye lòm, apre lòm, li vini e kreye animo. Lè Bondye fin kreye animo, nou jwenn se ke se lòm ki ba animo yo non. Dapre Jenèz chapitre premye, apati de vèsè 20 jiska 24. Nou jwenn ke Bondye an kreye animo yo. Epi animo yo t ap pase devan Adan, pè pa pè, epi pou l te ba yo non. Se lòm ki ba animo yo non. Lèske tout animo yo fin pase devan lòm, epi li ba yo non, en lè lòm gade, li wè pa gen okenn èt sanblab li. Epi lòm te tris, ki e Adan. Pandan Bondye wè Adan tris, e li pa gen okenn sanblab, epi sa ke Bondye fè, alò Letènèl Dye fit tomber un profond sommeil sur l'homme, qui s'endormit, il prit une de ses côtés et referma à la chair à sa place. Et l'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme, et il amena vers l'homme. Et l'homme dit, Voici cette fois celle qui est os de mes os et chair de ma chair. Alléluia. On appellera femme parce qu'elle a été prise de l'homme. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Alò, se apati de la, e Bondye te vin kreye fanm. Pa bliye ke Bondye fè lòm dòmi, paske l te wè l tris, li poukont li, paske bèt yo, li pa t gen parèy. Epi, Bondye kounye a, sa l fè, li mete Adan dòmi, epi l pran de kòt nan Adan, epi pou l te kapab prepare fanm nan pou Adan. E lè Adan reveye, epi kounye a Bondye apwoche fanm nan bò kot Adan. Sèt fwa si, Adan kontan, epi Adan di, sa a, se kounye a m konprann. Men chair de ma chair, et os de mes os. Epi kounye a la, Adan bay fanm non. Li di sa a se yon fanm. Li pa t di se yon òm non. Ki vle di ke Bondye pa t kreye de òm. Li te kreye yon fanm epi yon lòm. E nan lè w gade apre e vèsè nan chapit 3, ou jwenn kote se Adan ki bay e fanm nan non, Adam donna à sa femme le nom d'Ève, car elle a été la mère de tous les vivants. Tous les vivants, tout moun k ap viv sou tè a, se Èv ki manman yo. Alò, mè byeneme, e apre ke Bondye etabli maryaj sa a, li te kreye e fanm nan pou Adan, kòm mwen di ou, Bondye pa t kreye de òm, li pa t kreye de fanm. Konprann? Epi nou jwenn lòm kreye avan, epi apre kwa, e lòm vin tris, li pa gen sanblab li, paske bèt yo pa sanble l. Ou konprann? Epi lòm te tris, lè Bondye wè sa, Bondye wè lòm bezwen yon konpay. Se poutèt sa l di w ke lòm pa ka sèl. Epi lòm dwe kite manman l ak papa l, epi pou l vin atache l avèk madanm ni. Ki vle di ke, mè byeneme, sa ke nou wè k ap pase aktyèlman nan tan sa a, se ènmi an ki vire bagay yo. Se pa konsa Bondye te fè bagay yo. Se yon ènmi k ka fè sa. Ou konprann? Se yon ènmi kounye a ki vle mete, kòman m ta ka di ke se, li vle vire sa Bondye fè. Li vle tòtiye sa Bondye fè a, kòmsi li an kontradisyon avèk lapawòl. Li mete kounye a pou l fè w konnen ke de fi ka viv. E pa vre. Li montre w ke de gason ka viv. Se pa vre. Se ènmi an k fè sa. Se mechan an k fè sa. Ou konprann? Paske pa bliye nou p ap rantre nan sa k te pase nan jaden Dedenn lèske Bondye te vin mete de mesyedam sa yo, ki sa l te di yo pou yo pa fè, pa manyen en fwi defandi a Bondye te mete. Ou pa bliye se ènmi an ki t al apwoche bò Èv pou l te di Èv konsa ke, èske Bondye a reyèlman di? E si Bondye di l, se poutèt pou zye nou pa ouvri pou nou pa kapab gen konesans. Nou konnen sa k te vin pase, se akoz de tout pwoblèm sa yo, vin gen lanmò, vini gen peche sou tè a, maladi kounye a ap pwodui nan kò moun. Se aprè dezobeyisans lòm. Alò, nou jwenn ankò, premye mirak Bondye te fè, se nan maryaj Jezi. Aprè ke Jezi vin sou tè a, li te vin sove limanite, nou wè premye kote pou nou montre w maryaj se yon bagay sakre. Se Dye ki etabli maryaj. Premye mirak Jezi fè, se nan yon maryaj. Daprè Jan chapitre 2. Ou konprann? Yo te envite Jezi nan yon maryaj, diven te fini, li te ak manman l, epi manman an parèt bò kot Jezi pou l te di ke, Mèt, diven an fini. Epi Jezi, repons Jezi te di, Fanm, ki rapò? Epi aprè ke Mari di moun yo, Fè tout sa l di w fè. Epi, nou konnen ke yo te plen tout ja yo dlo, ou konprann, daprè òd Jezi bay, lè yo fin plen tout ja yo dlo, epi l di kòmanse sèvi. Pa bliye se diven sa a ki te pi bon ke premye diven ki te sèvi nan maryaj la. Pou montre w ke se Dye ki tabli maryaj, maryaj se yon bagay sakre ke l ye. E nou vle pale w plis de maryaj, men pou le moman, nou ap rete la, epi nan lòt tan ankò Bondye va ban nou yon ti tan, nou va pale w kòman maryaj ta dwe ye, kòman mari dwe renmen madanm yo, kòman madanm dwe renmen mari, kòman ke sa ke Dye ini, nou pa gen dwa nou menm lòm pou n dezini l. Ou konprann? Bondye kont sa. Bondye kont kòmsi nou fin ini nou ansanm, nou gen timoun, epi aprè kwa tout sa se elmi an ki rantre k ap fè dega nan sa Bondye k fè k byen. Ou konprann? S on elmi ki fè sa. S on elmi k ap travay fwaye yo, fè yon moman k rive, madanm nan pa ka rete ak mari a ankò, mari a pa ka rete ak madanm nan ankò, epi vwa ke yo gentan gen timoun, epi vwala, men pwoblèm, epi timoun sa yo podyab, yo vin separe ak swa manman yo oubyen papa yo. Alò, mè frè e sè, m ta renmen nou li Bib nou, paske labib Bondye ban nou l kòm yon gid ki pou gide nou sou wout la pou nou pa tonbe. Ou konprann? Menm jan ta kab gon avèg, ou wè avèg la swa l gon chyen k ap mache avè l pou l evite l tonbe nan twou, oubyen l gon moun kanmenm k ap mennen l. Alò, lè Bondye fin ban nou tout sa l ban nou, epi l ban nou labib ki è lapawòl, ki pou eklere nou, pou gide nou sou wout la, pou nou pa tonbe. Alò, m ankouraje w li lapawòl. Depi w ap li Bib ou, w ap priye, ou p ap pèdi. Jamè. Pa gon moun ki rete, k ap fè travay Bondye, ki nan prezans Bondye, k ap priye, k ap li pawòl la, pou l tonbe. E ni pou l devye sou wout la. Sa p ap ka fèt. Ke Bondye beni w. Ke Bondye ka fè w rete nan pawòl la. Ke pawòl la ka fòtifye w. Ke w kapab konprann les saintes écritures. Se pawòl la k pou mennen w, ki pou fè w kapab atenn lavi etènèl, ki pou louvri zye w, ki pou fè w konprann kiyès ki Bondye w la, sa Bondye w la ka fè, ki mirak Bondye ka opere nan mitan w, si w malad, si w gen yon pwoblèm, si w gen yon bezwen, ki moun pou w rele, se li pawòl la, se rete nan pawòl la, medite l menm jan l te di a Jozye chapitre premye, li di Jozye pou w reyisi nan tout sa ke w ap antreprann, medite pawòl la jou e nwi. Pou w kapab reyisi nan maryaj ou, pou w kapab pitit ou yo kapab reyisi, se li pawòl la, se sèvi Bondye fidèl e sensè. Soyez fidèle. Ke Bondye beni w. Pataje videyo a si w renmen l. E fè m santi ke ou renmen pawòl yo. Ke pawòl yo fè chè de ou menm, pataje videyo a ak yon frè w, ak yon sè w. Ke Bondye beni w, nan yon lòt fwa ankò, nan yon lòt videyo mwen va prepare pou ou. Pa bliye, Jezi ap retounen, li renmen w anpil. E m renmen w tou dan le Seyè. Bondye beni w. Babay.